50-50, 50-50 sa fè bwi pase bal. 50-50 sa pa pou fanm ayisyen. Bagay relasyon 50-50 lan, se pou fanm blanch li ye, li pa pou fanm ayisyen. Paske fanm ayisyen yo, yo fè plis ke 50-50 lan. N ap lave, n ap repase, n ap fè manje. Nou p ap menm pran sèvant pou nou. Se nou menm k ap okipe kay la epi w ap vin pale nou de 50-50. 50-50 ki bò? Bon, se nou k soti fè tout wi. M ap repase, m ap lave, m ap fè manje, ou menm w al travay ou pot kòb la. Ou wè l depase 50-50, ou menm yon sèl bagay ou fè, sèl pot kòb la wi. Mwen ki okipe kay, ou menm ou pa konn fè anyen, menm yon dlo ou pa ka bouyi, w ap mande 50-50. Epi medam ban m di nou yon bagay, ou wè bagay 50-50 sa, se gason k pa gen lajan yo ki itilize mo sa. Ou wè nèg ki gen kòb la, l ap pran sèvant pou ou, menm pale l p ap pale koze, koze 50-50 lan nan radyo w ap tande l. Men sa k pa gen lajan, avan l nan yon kay ansanm avè w, li gentan nan 50-50, si m peye kay la, ou menm w ap peye bil, w ap achte manje, w ap achte sesi, w ap achte sela. 50-50 sa pa pou nou. 50-50 sa se pou fanm blanch. Kite l lòt bò. Bon, m ta renmen pou yon relasyon an Ayiti la, pou gason an ta di fanm nan 50-50 pou l wè. On madan marye, on mesye marye an Ayiti. Di fanm nan relasyon 50-50 epi lòt semèn pou pa wè se on lòt nèg, on lòt nèg fanm nan pral jwenn. W ap wè l ap pase nan bra yon lòt nèg. Vin fè relasyon 50-50 nou Ayiti pou nou wè si tout relasyon nou p ap kraze.